Bon, bonswa, bonjou tout zanmi m yo, m panse k ap gade m la. Bon, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a, se te m ap aranje tout bagay yo la, nou wè tout bagay, ke m ap aranje tout bagay la pou la mission zanmi an. Se pati 2 a, epizòd 2 a. Bon, an pasan, m ap salye tout zanmi m ki abòne ak chanèl la e ki kòmante a chak grenn videyo ke m lage. Bon, m ap mande sipò nou chak fason nou kapab. Ok? M ap mande si se pataje nou ka pataje l, ede m pataje l, kòmante, envite zanmi nou gade, konsa tou m ap fè plis efò e pou m ba nou pi bèl bagay toujou. E m ap di nou, Lanbisyon Zanmi an, se te yon trè bèl istwa. M panse ou menm gade l jiska lafen. Paske nou kòmanse e fòk nou fini. E konsa tou nou pral ba tout fanatik yo e sa k ap gade nou tou bèl bagay. La nou deja wè m ap fè aranjman la pou dezyèm nan. Pandan nou tout bagay. E nou pa bezwen mande kijan m rele, nou deja konnen se Ton Fina epi granmoun nan. La m ap travay, bon men boutèy yo tonbe. E boutèy tonbe nan pale anpil. Konprann? Bon, e m ap lese nou la. M ap di nou yon bèl remèsiman pou chak grenn moun k ap gade m la. Mèsi. Ciao.